Seven Backyard Garden and More. Mezanmi, m pote yon videyo pou nou. E pou nou ba nou yon ti update lakou a la nan janvye 2023. Jodi a se 31 janvye 2023. M pa ka kwè demen si Dye vle gentan pral premye fevriye 2023. Mezanmi, depi yè swa la, se glas k ap tonbe. Se pa nèj nou genyen, se glas. Kote m ap pale avè nou an la, m ap fè videyo a la, m friz. Ban m montre nou, nou wè glas yo mezanmi nan pye bwa yo. Gade. Se pa ti glas. Nou wè pye bwa yo? Nou wè tout nèt, glas pandje. M ap avanse la. Ban m montre nou pye pitch sa mezanmi. Men pye pitch la. Nou wè glas yo? Gade tout pye bwa yo nèt. Ban m montre nou la. Nou wè? Jan yo tou blan. Ban m montre nou mezanmi. Glas. Wè? Wè glas k ap tonbe lè m ap bagay sa? Ban m montre nou. M kase yon ti bout glas pou nou la. Men ni. Mezanmi men. Tout pye bwa yo nèt, pye chou blak sa yo la. M ap montre nou la. Tout nèt se glas. Men yo. M te bezwen pou m te fè yon videyo pou m te montre nou lakou a pandan janvye a, but pandan m wè glas la ap tonbe a, li toujou ap tonbe, ban m mete kamera anlè pou nou wè. Èske nou wè glas k ap tonbe toujou? Se pa jwèt glas non mezanmi. M pral avanse la pou nou ka wè. Sa se pye zoranj si a. Nou wè glas yo? Jan yo pandje. Mezanmi m t al bay poul yo manje. M pa mete yo deyò non. M t al ba yo manje avèk yon ti dlo wonm. M t al ba yo. Lè m ale pou m ouvè baryè a, li pa t ka ouvri. Se yon dlo cho m al bouyi pou m voye sou baryè a pou l ka ouvri. Apre sa, kote m annik fin ouvri baryè a, m antre m al bay poul yo manje mwens ke 5 minit. Antre sòti. Tounen m tounen. E bagay baryè a gentan fè glas ankò, men m fèmen, m pa t ka fèmen l. Lè nou gade nou wè mezanmi, gade pye bwa sa la. Tout nèt, glas nèt. Glas. Glas. Mwen gen pou m vin avèk videyo kote mwen ak frè Kazimi. Ane pase m te fè yon videyo kote m te prepare yon pwason gwo sèl anba fou. E yon lòt, e 3 videyo li gen youn ki gen pou sòti kote mwen ak frè Kazimi t ap manje. Gen yon lòt ankò gen pou sòti kote frè Kazimi t ap bouyi lam nan. Mezanmi se akoz de tan, m vrèman pa gen tan pou mwen edit e upload videyo yo, men m gen pou m vin avè yo. E m ap wè nan kòmansman fevriye a si Bondye vle, si m ka vin avè yo. Aprè sa m gen pou m fè videyo sou poul. M te di nou sa, m ka vin a 2 ou 3 videyo sou poul. M pa ko konnen, men m ap travay sou sa. Mezanmi nou ka tande glas k ap tonbe kote m ap pale avè nou la. E m tèlman frèt, e kòmsi m vle tounen glas te yo a mezanmi. Tèlman m frèt. Jan m te di a, genlè si yon moun fè yon inèdtan kanpe deyò a, genlè w ka tounen glas pou jan m santi m frèt la. E m pa menm gen anpil tan la menm pou jan m santi m frèt. Stay tuned pou anpil videyo nou gen pou n vin avè yo pou anpil, anpil, anpil videyo. Stay tuned. M kite nou pou nou tande. Nou tande glas yo k ap tonbe. Bon, lekòl te fèmen jodi a. Yo gentan rele la, lekòl ap fèmen ankò. Demen si Dye vle, l p ap ouvri. M pa konn kilè timoun yo pral lekòl. Paske nèj la, e non, menm di nèj, non sèlman nèj, glas la tonbe depi maten e anonse nèj aswè a. Mezanmi, pito w jwenn nèj ou pa jwenn glas. Nèj la ou ka kondwi ladan l plizoumwen. Nèj la ou ka plizoumwen mache ladan l, men glas la li danje anpil. Pito w gen nèj, poud nèj la, ou pa gen glas. Glas la danje anpil. Ou menm ki nan lari k ap kondwi, k pral travay, k ap sot travay, e pran anpil prekosyon paske glas la danje anpil. Pran anpil prekosyon. Mezanmi, men nou gen la pye pèsimenn sa. Nou wè glas yo? Nou gen pye chou blak yo la. Men ni, chou blak. Nou gen chou blak la. Nou wè glas ki pandje ladan. Nou gen la, mezanmi. Ou wè sa, ban m peze l pou nou. Nou wè? Gade yon bout glas. E m gen enpresyon si yon moun ta kanpe deyò sa pou plis ke inèdtan, w ap tounen glas. Nou wè yon bagay dlo ki la, glas. Men tout sa yo la, fèy sa yo la ki konn kenbe tomat yo. Nou wè glas yo? Gade tout bagay nèt. Ban m montre nou sa yo. Tout nèt se glas, mezanmi. Sou kote bokit ki gen plant sa yo. Tout nèt nou wè se glas. Nou wè tout la nèt. Gade fence la. Nou wè fence sa? Nou wè jan l fè glas? Gade. Nou tande bri glas yo k ap tonbe? M pa pale pou n ka tande bri a. Men lakou a mezanmi nou wè. Tout bag, tout la yo. Nou wè glas yo. Men ni, men sa m t ap di nou an wi. Lè m vin la m pa t ka ouvri l, ou konnen sa desann la. M vide dlo cho m ouvri l nan 5 minit m tounen bak. Pou m desann li ankò m pa kapab. Men ni, men tout fence yo, nou wè jan yo blan. Men, avèk glas. Sa se pye rezen an la. Nou wè yo. Men m gon bòl la ki gen dlo. Nou wè? Glas. Nou wè? Lè fini m gon on doum. M toujou pran dlo lapli ladann pou jaden an. Nou wè jan glas la kwit la? Hii. Tèt chaje mezanmi. Mezanmi men peyi fredi a. Men peyi Etazini an. Peyi fredi. E lè w wè l fè frèt konsa, tout zo nan kò moun fè w mal. Doulè. Arthritis. E m ap ankouraje w menm w ap soti nan lari a toufe kò w, mete chapo, mete gan, bouche zòrèy ou. Si ou menm ou pral travay se bis w ap pran, e byen toufe kò w pou pa tounen glas deyò a, pou pa malad tou. Paske fredi a rèd. Nou gade nou wè glas, nèj ap tonbe tout kote, prèske tout kote ki konn fè frèt yo. Gen kote ki pa t konn fè, ki pa fè nèj fasil, tout kote sa yo ap fè nèj. Desanm an 2022 ki sot pase a, te gen anpil nèj ki te tonbe, glas. E sa fè m ap mande gen nan bagay pye fwi m gen la yo, m plante ane pase, m pa konnen èske y ap, si yo p ap mouri, si fredi a p ap tiye yo. Tankou m gen ponm grenad m plante ane pase, li ka pran tanperati a mèt frèt konsa, l pa gen pwoblèm non. Men w konnen yo jèn, lè ti pye fwi yo jèn konsa, e gen pafwa yo konn pa retounen lè w wè fredi a frape yo fò konsa. Lè yo gentan gen matirite, se yon lòt bagay. Mezanmi m ap pale avè nou la, m tèlman frèt. E pa ti friz deyò a friz. M frèt anpil, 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 anpil. Men m te vle pou m te ba nou tou sa. E m te bezwen montre nou kijan lakou a ye, jaden an ye. Pandan sezon fredi an, m pa t janm gen chans pou m fè sa. M di ban m tou pwofite fè l jodi a pandan glas yo. M a tou pataje glas yo avè nou mezanmi. Toufe kò si w pral travay. E lè w wè epòk fredi konsa, se epòk kalmi nan Etazini wi. Paske lè w wè epòk fredi konsa, gen anpil moun ki pa ka al travay, gen anpil travay ki fèmen. E lè w wè nèj sa ap tonbe a, li fè moun fè defisi. Paske mwen bò lakay pa m, lè w wè nèj ap tonbe, kouran, yo, m pa kwè yo chaje w pou sa w boule. Yo just ba w nenpòt pri. Lè w wè epòk sa yo, gen moun k ap peye kouran 500, 600 dola. Lè w wè epòk fredi konsa, moun bagay kouran yo tou pwofite pou yo fè lajan. E lè epòk fredi konsa, moun pa ka al travay, ou pa ka kondwi ale al travay. Anpi tou, y ap peye w, chaje w yon pakèt, y ap chaje w yon pakèt kouran. Fè bil ou monte, bil gaz monte plis. Yo tou pwofite pou yo fè lajan. Lè yo wè epòk sa yo, se epòk kalmi Etazini, kote k fè frèt. E sa fè, mezanmi, lè w wè yon moun voye yon kòb ba w Ayiti, gade sa gwo, priye pou moun sa. Paske espesyalman lè moun nan voye yon lajan ba w nan epòk fredi, ou ta bezwen priye pou li anpil. Paske fredi a pa dous. Lè w ap leve ladan nan 4 è, 5 è di maten pou al travay, e lè w ap sot travay, w ap rantre lakay ou a 2, 3 è di maten, fredi a pa dous. Lè ou pral kanpe pran bis, fredi a pa dous, al kanpe pran tren, fredi a pa dous. Lè yon moun voye yon lajan ba w, whatever lè a, se apresye sa, se priye pou moun nan. E gen moun ki konn voye kòb ba yon moun, m tande sa yo toutan, olye moun nan rele moun nan di l mèsi, li voye di l li twò piti. Pa fè sa si w te konn fè l. Paske sonje moun nan e di l travay pou l fè lajan an. Nan bagay pa l li kite pou l voye yon bagay fè w kado. Lè l voye yon bagay fè w kado, apresye sa. Pa rele l di l li pa t peye dola 50. Pa rele l di l li twò piti. Di l mèsi. Lè w di l mèsi, se di w di l lè l gen yon chans ankò l ka ba w yon bagay pou l ka toujou sonje ede w. Pa just pran anpi tou manke moun nan dega, pa fè sa. Paske nan Etazini, jan nou tande y ap di w Etazini, Etazini, Etazini an, Etazini se yon peyi di l ye. Etazini moun pa fè, moun pa prete moun, ni moun pa bay moun tou. Tout moun gen bil, tout moun ap travay pou yo peye bil yo. Pa gen bagay, si m gen pwoblèm sa, m pral rele sè entèl, frè entèl. Frè entèl, sè entèl, li gen pwòp bil pa l pou l peye. Gen pafwa li pa prete moun nan pa ta prete w, se pa bo l pa ta bo w, men tout moun gen bil, akoz de sa, moun nan li menm sa l ap fè a, pafwa l pa menm ase pou l peye bil li. Kòman l ap fè jwenn pou l ta prete yon lòt moun? Etazini pa gen prete lajan ni bay lajan. M pa konn pou lòt kote yo, men nan state kote m ye a pa genyen. Paske se yon peyi di l ye. Lè w tande yo di w pyebwa souke lage lajan, tankou m te moutre nou, gad tout atè a se fèy yo ye. Kounye a, pa gen fèy ankò k pou tonbe, men kounye a men pyebwa yo plen ak glas. Nou wè glas yo mezanmi, nou wè yo. Tande ak wè se de, se glas pyebwa sa plen la. Nan prentan, li pral tounen fleri ankò. Pou l vin fè fèy, pou l bay fri. Sa k ap bay flè, y ap bay flè. Men m poko janm wè lajan tonbe nan yon pyebwa, ni yon pyebwa pouse lajan. Lè yo di w pye Etazini se yon pyebwa moun ap souke a, pyebwa se al travay di, leve nan nèj, nan fredi, al travay di. Se sa ki pyebwa, travay di pou fè lajan. Lè ou menm ou Ayiti, ou jwenn yon moun voye yon kòb ba w, ou menm ou pa travay pou li, ou just chita ou jwenn moun nan voye fè w kado, apresye sa, montre moun nan w apresye l. Apresye sa, priye pou moun nan. Paske lè moun nan voye ba w, se yon bagay pa l li kite. Bagay li ta vle, yon bagay li te gen dwa gen pou l achte pou tèt li, li kite l. Bagay pou l achte pou pitit li, li kite l. Gen dwa se nan makèt kòb pou l fè makèt pou pitit li. Gen dwa se yon vwayaj moun nan ta bezwen fè, li kite vwayaj la pou l voye do w. Apresye sa, priye pou li, pa joure, pa plenyen, di l pa t ase, paske w pa t ba moun nan kenbe pou w, pa t voye l travay pou ou. Se li menm ki santi nan kè l pou l fè yon jès avè w, l fè yon jès avè w. Ebyen mezanmi, m te vle pataje avè nou kijan lakou a ye pandan moman sa e glas k ap tonbe. E nou di mèsi avèk tout abòne yo. Welcome nan fanmi an. E pa bliye share l avèk yon fanmi, yon zanmi, menm jan videyo yo toujou, toujou yon benediksyon pou l, ka yon benediksyon pou yo. Pa bliye ba nou like, kite yon kòmantè pou nou. Epi pa bliye abòne a chanèl la, chak lè nou gen yon new video ki upload pou ka jwenn notifikasyon an. Mezanmi, Bondye beni nou. Rete a la paix de Dieu, san Jezi kouvri nou tout. I love you all, Jesus love you more. Peace.